Ayisyen k ap viv nan Sendomeng yo, bare anwo, bare anba. Nou gon teworis, nou gon asasen, yon kriminèl ki rele André Michel, ki fin boule peyi Dayiti, ki sove pou antre Sendomeng. Se misye ki mete tout ti jèn ap kouri nan Sendomeng devan imigrasyon maten, midi e swa. Se misye ki fin tiye prezidan l, boule peyi an, nan fè manifestasyon. Jounen jodi an, men l sove kite peyi Dayiti pou l antre vin kache nan Repiblik Dominikèn. Ayisyen, kwakèl kote n kwaze avèk André Michel, nan avyon, wadèvè kote l prale, se bay misye bwa kale, leve kanpe, bare asasen yo. Pèp ayisyen, li lè pou n leve kanpe pou revolisyon an fèt anndan peyi an, pou n bare lawout a vòlè sa yo k t ap kraze peyi a, André Michel, Moïse Jean Charles, Youri Latortue, Steven Benoît, Jean Monard Metellus, nèg radyo tele, tele Zenith yo. Mezanmi, leve kanpe pèp ayisyen nou pa kapab ankò. Men jounen jodi an, teworis lan sove, se bon pye l ki sove l nan men popilasyon an. Men moun Sendomeng yo, rete trè vijilan, bare asasen, bare kriminèl André Michel, li vin mawon Sendomeng. Enpeche misye sòti pou l al fè makèt, enpeche l pran avyon pou l vwayaje. Moun mwen yo, ede m silvouplè, m anvi bwè chanpay, m anvi pete chanpay. M renmen nou anpil, one love, pataje videyo a.